Kraze yon ekip nan moman la wi menn. 4-0 wi menn. Men ekip! Men ekip! Men ekip! Mèkredi ou pral wè bagay. Mèkredi ou pral wè bagay frè anm. Wi Woodly, ou ba dosye a vag nèg. Kòm se ou menm bagay la te rive mwen m la kòm zanmi w nèg pou m ede w bay ki la ki J. Non men, ou mèt wè m pa pale de bagay sa men. Gen moun k ap travay men. Gen bagay men. Pral gen bagay. Kiyès? Pral gen bagay monchè. Wè ti patnè a nou te ki te vin tcheke nou nan baz la men. E ki te ban nou foto a? Wi. Misye ap tcheke yon fanm pou nou monchè. Kòman? Kounya m apral rele misye la pou li voye nimewo a ti dam nan pou mwen menm. Pou m wè se ak fanm sa m apral pran KJ. KJ pa ka pa tonbe menm. Kòman? Esplike m byen. Ban m rele nèg la monchè, tann. Pa gon cho konsa. Ay men, ban m rele nèg la pou m wè menm. Yo men, di m non kòman sa ye non men. Anfòm wi freo sak cho kolo. Nèg poze wi men. Yeah. Di m non men, bagay m te ba w tcheke pou mwen an men, ou te tcheke men. Ti dam lan men. Yeah brother, m te tcheke l wi kolo. Sa manzè te di w men? Yeah e m tap pale a manzè, manzè mete m sou menm li di nenpòt bagay lap fè m konnen. Konnen. Men ou pa te pran nimewo a manzè men? Wi m te pran nimewo l wi, m te pran nimewo l, ou bezwen nimewo a? Voye pou mwen men nou konnen son misyon cho map regle wi baz. Yeah ebyen talè konsa map al voye l pou ou bro, map voye l pou ou pa whatsapp kounya la man. Ou konnen baz si manzè ta fè misyon an echwe baz lap pran bal wi baz, m tou di w sa yon fwa menn. Oh bal tèt pa gen trayi. Anben ok voye pou mwen menn map koupe apèl la voye l pou mwen. Ebyen map fè sa kounya. Anben ok menn. Yeah. Yo menn pa di w se bagay cho kap regle baz. Wap al tande bagay tande menn. Yon fwa wi. Poze w men. Map tann nan senpleman, nap tann ti dam nan, prezans a ti dam nan senpleman pou nou fè bagay men. Yo, misye voye nimewo a pou mwen wi menn. Rele ti dam nan. Alo Lady bonswa kòman ou ye ou anfòm menn? Wi mwen anfòm wi. Ou pap wè kiyès non. Bueno, yon patnè m ki te ban m nimewo w, li te di pou m te rele w paske li te pale yon bagay de misyon ansanm avè w. Wi m bezwen wè ansanm avè w wi pou m ba w kòb la anpi pou di m kòman bagay yo ap jere men. Sèlman misyon an sou 2 ti chèy m bezwen paske m bezwen misye anpil. Ou konnen kòm ou pa rekonèt mwen ou ta rate misyon sa tèt ou ap fèt. Ok. Ou wè menm kote ou te kanpe ak mennaj ou a, ou mèt tann nou la, n ap parèt sou ou. Ou pap ka pull up anba a jodi a? Anben, n ap rankontre kanmenm, n ap rankontre jodi a kanmenm. Pa gen pwoblèm. Ok. Bon, di manzè a katrè nèg. A katrè tande menm. Ok. Bye. Yo, misyon an pral jere tande baz. M pap rete non menn, ou konnen li nan 3 zè yo la menn. Yo, bay fin gade match Real la nèg, epi nan ap tcheko ankò tande. Bon, ale, ale alò non papa. Pridan nan wout la menn. Wi papa, ale non. Ok menn. Nap tann manzè a nou pa janm wèl non nèg. Bon dlo mi konnen ti manzè pa te serye menn anpil tap fè bagay sa yo. Se pa pou dat nou pa vè la. Nap tann toujou, li bonè toujou. Ou konnen m gen bagay pou mwen rezoud tou baz. Pran pasyans yo. Bonswa. M pa t m pa gen anpil tan pou nou. Se pa pou dat n ap tann nou la non Lady. Oh, m jis m te gen yon ti reta, se sa k fè m. So, kijan? Mwen anfòm, pa gen pwoblèm. So, brèf, m jis ap pase la epi mwen wè yon bèl bebe. Ba ti patnè a jis yo ban m misyon pou m akonpli a, jis mwen resi jwenn li atò. Ok, ok, so, m jis t ap pase anba epi m wè yon bèl bebe chita pou kont li. Brèf, m panse ke kanmenm fòk li ta gen yon moun bò kote l, men ou pa gen mennaj. Non, mwen pa gen mennaj non, jis mwen fè yon ti chita, jis mwen a la rechèch mwen pa gen. Ah bon? Brèf, so, m panse ke menm lè si m ta di w ke m pa gen, ou pa t kwè m. Men se yon reyalite li ye, m panse kòm ou di m ke ou a la rechèch de youn, mwen menm tou mwen a la rechèch youn. M pa konnen si sa p pwoblèm si n ta fè lawout ansanm. Oh, sa pa yon pwoblèm, because mwen a la rechèch youn, epi tout bagay ap deja. Brèf, an pasan, mèsi anpil. Dakò. E m pa konnen si sa pa yon pwoblèm, petèt m ta fè yon ti mache ou a, n a pale. Oh yes, m ap fè yon ti pale ansanm. Yo, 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 yo! Oh! Se pa pa bon, monchè. Sa k pase menm? Sa e madanm ou menm? Wi, madanm mwen. Cheri, ban m yon minit m bal di misye yon bagay. M mèt fè ti tann li la, m ap bal di misye yon bagay. Vin ba l ou menm. Yo, kote cheri a? Madanm mwen, so poukisa? Bon, m pa t janm konnen w te konn gen bagay fanm. E bagay manje m konn wè w konn ap regle. Kote w jwenn ak ti fanm sa? Madanm mwen monchè menn. Wè pandan m ap vin anba m wè avèk fanm sa menn. Gon presentiman. Ou sonje m te di w nèg yo t ap mache dèyè w? Sa k pou di w si e pa nèg yo t mare w konbinezon yo. E pa vre monchè menn. Kounya fanm nan renmen, si w renmen l m ap ba w l men kote m ap ye. M ap mete w alèz kounya pou w m konnen bagay manje w ap. Yo kite m, yo kite m cheri madanm mwen tande frè. Al fè wout ou al. Pa gen pwoblèm, sonje m pa lwen. Sonje m pa lwen. Ah men kite m avèk w frè. Se lakay w ap mwen tande. Amour, sa k pase? Kòman w ye? Kanpe, kanpe, etann pi lwen. Oh, sa w vin fè anndan la? Ah, depi lè sa k te pase a, mwen m pa janm wè w, m ap rele w, ou pa pran. M pase wè w? Kòman w pase wè m nan? Yeah. Ou konnen w te gen madanm? Men cheri, se mennaj mwen ye, se yon senp bagay ou te jis tande yo di, ou pa t konfime. Mennaj? Ou te gen mennaj kanmenm? Men cheri, se mennaj mwen ye, se yon senp bagay ki te pase. E mwen menm te konfime. Kòm ou pa ban m chèz, ban m chita. Di m non, kòman w pase moman an? Trè byen, gras a Dye. Ey, ban m jis vle kòmsi m vle pou n pale. Pou n pale de kisa? De sa k te pase a. Talè, aprè tout sa ti gason fin di a, ou kanpe la, li di site yon pakèt non moun ba w, ou pa di anyen, ou jis rete poze, ou pa di anyen, ou pa repete anyen. Menm aksyon, menm yon jan w di sa menm ta di a menm nan. Ou pa demoutre m anyen ke ou pa okouran de anyen de sa yo menm, ou jis poze. Men ou pa t ban m chans pou sa. Pou m pa t ba w chans, tout se sa m te ba ou a. Nan moman ou te sou emosyon. Ah bon? M te sou emosyon. Anben se rezon sa lòske mwen m rele w ou pa pran l, m deside vin kote w pou m mande w eskiz. Eskiz? Ya. Eskiz ou mande padon? Men sa jennonm nan t ap di a pa gen anyen ki reyèl. Pa gen anyen ki gen rapò ak sa. Okontrè, dayè ou wè dèyè kisa l te ye, se te dèyè jèn frè kò. Dèyè frè kò l te ye? Non, ou mande eskiz, a vre? Misye se sa l fè menm pou l di. Eskiz ou mande, pa vre? M panse w ap vin, w ap vin kwè de sa. Ou mande eskiz. Eskiz ou mande, anben fòk se tan mwen la m ap vini. Byen, ok cheri. Sa w konn bèl konsa manman? Kòm se eskiz ou vin mande, vin fè yon ti kanpe la. Kanpe la. E pa eskiz ou vin mande? Wi cheri, ou konnen m pa fè l. Ben ok, pa gen pwoblèm. Eskiz ou vin mande? Wi cheri.